Gen bagay, lè w konnen yon seri de siy and symptoms, ou pa ka pa gentan sove apre Bondye nan syèl la. Ebyen, m pral di nou yon bagay n ap sezi. E ou menm tou, pran plim ou, pran kreyon, m pa konnen telefòn ou, ekri li yon kote. Mwen gen yon kliyan ki rele m semèn pase. Li di m, Miss lan, m pa santi m two byen. M di, sa w genyen? Li di zye l, li santi tankou se yon kout eklè k fèt ladan l, tankou se yon kout kouto yon moun ba l nan zye a. M di, tcheke tansyon w. Lè l tcheke tansyon l, tansyon l byen wo. Epi m di, sa se yon presyon entrakranyèn ou genyen wi. Li, si w pa ale nan emèjennsi avè l, l ap vin tounen stroke wi. Epi l pa fè tèt di vrèman vre l ale. Ebyen maladi sa a, li rele, an anglè, intracranial pressure. Ou gen dwa genyen l, ou pa konnen si se li menm, epi si w pa trete l, se stroke ki dèyè. Ebyen w ap rete, w ap santi zye w ap rache tonbe atè, sa vle di twòp presyon sou zye a, ok, venn zye a twòp presyon sou li, e tèt la ap fè w mal anpil, epi w ap santi tankou se konsa tèt ou ap desann atè, epi w ap santi w tankou m te gade yon moun ou vrèman konfuz, ou pa menm konnen ki kote ou ye. W ap santi yon pakèt lòt bagay, men m ba ou lesansyèl. Plis w ap rete, w ap rete, ou pa ale nan emergency, ebyen, w ap fè stroke. Ok, so se trè enpòtan pou konnen siy presyon entrakranyèn. Ok, so se trè enpòtan. So dam nan sot rele m la, li di m, mèsi miss lan, ou sove lavi m. Paske se stroke doktè a di m ta pral fè. Ok, li tou pran package nan men m. E sa k fè ou menm, wè m toujou ap la, m ap kouri, m ap kouri dèyè nou, m ap di nou pran package, pran package, pran package, achte sa, achte pwodui, achte tèl bagay. Sitou si w wè w ap pran remèd doktè, ou wè tankou tansyon pa ka desann, ou konprann? So, se trè enpòtan. Gen lòt sipleman ou bezwen pran avè l. Ou gen dwa bezwen magnezyòm, ou gen dwa bezwen yon plent kalsyòm, ou gen dwa bezwen vitamin D3, ainsi de suite. So, se trè enpòtan. So, sante m pa sante w, non pa mwen, se Miss Rena, w a tande vwa sa nan yon lòt videyo, guys. Bye bye.